Y ap chita sou yon ti chèz ba. Yo kòmanse lan rasin pou yo degrennen. Se rete w ap rete wi, w ap kanpe la pou w ap kriye. Y ap degrennen w. Degrennen w avèk menm mò sa. Y ap degrennen w. Y ap degrennen w. Y ap degrennen w pou jiskaske yo rive sou ou. W a sonje m te di w sa. Se djondjon k ap leve lakay pa w. Si w wè mesye an ka leve jodi an, li te kanpe la ansanm avèk nou. Nou pa t gen anyen a nèg lan. Ti pye sèch kakò, bouda kakò lan, ki bezwen moutre ke ou pi ou sesi sela. Si l ka fèmen nan prizon pou bagay bouchet Facebook, se akoz de ou. Pa vin monte viktim la. E si l touye tèt li nan prizon, se pou moun yo atake w. E pou se menm mwen menm m ap fout on kout frèt kach tou. Mechant. Sonje moun Jeremi pa nan kaka. E w k mechant. Li vin pale pran pòz ou la. Ou t ap jere non w. Ou t ap jere pèsonalite w. E ou k mete mesye. E si w wè mesye sa gen malè l tiye tèt li madanm. Ban m tou di w sa tou. Tande, pa e moun Jeremi l ye. Bon m pale avè w. Paske m konnen w sou wout pou fini l. Si mesye sa touye tèt li cheri, ou konn m di w bagay. Bon m di w kòman moun Jeremi jere moun. Ok? Y ap chita sou yon ti chèz ba. Yo kòmanse lan rasin pou yo degrennen. Se rete w ap rete wi, w ap kanpe la pou w ap kriye. Y ap degrennen w. Degrennen w avèk menm mò sa. Y ap degrennen w. Y ap degrennen w. Y ap degrennen w pou jiskaske yo rive sou ou. W a sonje m te di w sa. Se djondjon k ap leve lakay pa w. Ok? Pa vin pran pòz kriye w la. Se ou k fè l. Se ou k lakoz li. Se ou k lakoz mouche an kote. Pa t gen moun ki te pete nan kote bay santi bay nèg lan. Depi sou Raf. Raf pran tel di kaka, moun monte yo fè live yo di l kaka tou. Joure bagay. Met pye. Sa rete la. Sa rete la. Mass konpa di e Raf kaka. Raf monte l di Mass konpa kaka. Sa rete antre yo. Si te gen nan kot, Raf te ka te gentan rele Mass konpa nan kot, te gon bagay kadejakè. Li monte youn di lòt kaka epi sa rete la. Valè bagay mesye sa fe te gentan fè li menm sou Facebook lan avan w te parèt. Ou menm ou poko parèt kòm soumounòl, kòm se ou ki te pi edike, ou te bezwen trase egzanp. Si w te gen yon moun kalm, si w te gen yon tiyo nan men w, ou te gen yon tiyo. Tiyo se moun k ap monte pale franse, e wi, k ap mete les points sur les i, bagay. Ou te gen yon tiyo nan men w, ou te ka fè sa. Tiyo p ap di fout, li p ap di mèd, li p ap di kolangyèt manman l, li p ap antre nan pèsonalite moun. Wi, ou te gen yon tiyo kòm mari, wi, m te ka konprann ou rele kon. Ou gen yon boul, ou gen yon bouldòg nan bouda w, k ap kraze bouda moun, epi w bezwen rele moun nan kot paske tankou se yon ti fiyèt lalo. Yon ti fiyèt. M pa vle moun sal non, non pa sal deja. Yo pa konnen w kote w ye an. E bon timoun ou bon timoun konsa. Vin ban, m sot tande live madanm nan ti klip lan, nan CVH, m kwè CVH yon bagay konsa. Avèk Weekly News m t ap tande, ap vin parèt tankou viktim. Tankou ke kon, m se konsa li, mande gras, mande, tout sa se show business. 'Cause that bitch wanna be an artist so hard. Vin fèmen yo ap vin mande w mande gras se son imen l ye tou. Misye pa t gen pwoblèm pou li l lan. Se ou ki te gen pwoblèm avè l. Paske si yon moun li pa gen pwoblèm bay moun 40 jou jèn. Anvan l pale l di w m pral fout ou 40 jou jèn. Ou wè l pa t gen pwoblèm a bouli an. Bouli an pa t rive sou li. Ou pa ka ap vin di moun t ap bouli l, kote yo te ka bouli l lan. On moun ki pa gen pwoblèm li fè laj 40 jou wi mesye an toujou di moun. M pral fout ou on 40 jou. Epi tande l di w 40 jou an, epi l tou kòmanse wi. Non w t ap regle afè pa w. Ke non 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 m tèlman ri wi mezanmi m son m son fanm edike ou pa sa w ap moutre an vre. Non m pa fè maji m pa sesi ou bullshit. Gèt! Rizèz amò! Chak fanm nan rizèz. Ou se premye epi kè bouzen an nwa! Kè l nwa, kè l di wi! Ou ka, m pa fè maji, paske ou pa fè maji. Ou pa fucking fè maji. Yo bay manti, yo di yo kouche, yo sesi, yo sela. Manzè te gon bagay li te konn. E mwen menm, mwen toujou ap eseye ede jèn gason nan kominote. Jèn fanm yo pa bezwen èd tou. E toujou jèn ti mesye yo. Epi m pa wè kisa, yon pakèt bann granmoun m tande jèn gason, jèn yo nan kominote yo. Yon pakèt bann mesye yo, yon pakèt bann gwo granmoun yo ye. Pa gen anyen ki jèn nan mesye yo. Oh jèn mesye yo, nan kominote an, m renmen ede yo, epi kounye an, bon, m di w bouzen an rizèz, kè l nwa, li machann lèt. Ok, se sa w t ap fè. Se non w t ap jere. Y ap sal non m, non w te gentan sal deja. Depi lè w te gentan sal wi. M ap jere non m. M ap sesi ap vin kraze, ap vin kraze imaj ou ki imaj? Ki imaj? Ki imaj y ap vin kraze an? Ou gon imaj tou? Alon kaka. Imaj, ki imaj e fòk? Y ap vin kraze imaj mwen. M pa vle moun kraze imaj mwen. Antouka, ma chère, fè mesye an tounen yon makak tout la se di nou bagay, mesye te gon bagay ap di moun kaka, cheri nan al nan pritès lan demen, pritès lan, wè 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 paske isit son peyi se si la lwa epi lap di w kaka wi. Cheri, ann al nan kot lan demen. Anhan, paske m pral fè w konn moun, paske si se, ou tèlman fè mesye an konprann ke kot a ou san lan pla men w. Ou tèlman fè mesye an konprann, anvan mesye, nou sonje epòk sa, lè l te fèt byen a mesye an, e a mesye an, anvan en mesye an, li pral nan kot a ous lan. L ap di moun kaka nan live la. Bay mesye an nana pou Sizàn. Si w moun se sou tranzaksyon w ap viv. Ou vle fè konnen ke se ou k pi edike, se ou k fè kòb. Non, lè m tande live fi an, m nève. Ou pa t konn sa anvan w t al rele moun nan kot, ke y ap chavire nan bouda w tou, paske mari w s on bouli. Se ou k mete mesye an dèyè fè kote l ye la jodi an. Paske w te panse de tèt pa w sèlman. Sa w pa vin bay moun kaka sa kenbe. Lè w t ap fucking rele tout moun nan kot. W ap mache nan kot fè mouche an on vye folder anba anba ponyèt li tout kote l pwale. Lè mesye, li menm a pwòp bouch li l di l. Li di chak kot li rive l pèdi. Ou still pa kanpe non. Li di sa. Chak kot m rive mezanmi m pèdi. Chak kot m rive m e sa li di a pwòp bouch li. Sa w te vann li an, lè l vin viv reyalite an. Tout sa w t ap di l yo, ke w gen kontak Kotawous, ke w sesi, ou gen tèl zanmi, ou gen tèl sesi. Sonje ke toujou gen yon pi gwo brav. Lè w panse w se yon brav, gen yon pi gwo brav toujou. Retire tout freedom mesye an. Ou menm a pwòp bouch pa w, m kwè w di l te konn ap fè 12 mil dola nan pwomosyon pa mwa. Li vin pèdi tout pwomosyon. Li chita yon kote. Li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Si l bezwen yon boutèy dlo, se ou k pou achte l. Si l bezwen yon plat manje, se ou k pou ba li l. Ou kokobe l. Si l bezwen grate bouda l, fò l al devan yon blan pou di, silvouplè, m ka grate fann bouda m? Se ou k te mete l ladan l. You did it. Paske w te kanpe lè m te di w, madanm! M di madanm ban m pale avè w tande, ou wè bagay sa w kòmanse an, li pa bon pou ou non sè m. Ou pral bezwen yon tenis pou mache wi. Paske pou sa w ap rele moun nan kot, w ap rele moun nan kot paske gason di yo kouche w t ap fè depi dat tann sa yo pa t okipe l kounye w tou ba yo yon solisyon kòman pou yo jere bouda l. Ou te kanpe w te di m, timoun I swear to God on everything I have, that bitch told me I don't care. Epi ou kontinye frape, ou frape, ou frape, ou frape, ou frape, ou la, ou la, ou ti, ou sèl ti folder, moute fè live. M gen kòm se je suis m edike, m al lekòl, m sesi, yon pakèt moun ki pa edike, pa chichi, se lapè mwen bezwen pou m viv ak mari m. Mari w bay moun lapè li menm. Li te bay moun lapè pou yo ba w lapè an. Li pa t bay pèsòn lapè non. Ou pat bezwen lapè vre. Paske lè lap fè bouling nan gade fò ti pye w tou sèch pou kouri rele ah m rele cho mari m alo cheri alo mèt cho madanm kolangyèt manman.